Bonswa, kòman n ye, nou anfòm? Jodi a m kontan rejwenn nou nan FBS TV jodi a pwodiksyon ki gen yon bèl feyton k ap vini nan jou yo la. Tout fanatik yo swete nou abòne, kòmantè, lè fini pataje videyo avèk zanmi nou, fanmi nou. Ap gen yon pakèt bèl esperyans, bèl ti bagay nan videyo a. M swete ke w renmen l. Lè fini tou pa bliye non pa m se Jean Hérode Ozias epi non atis la Hérodji epi n ankouraje men nan men nou ka rive fè l. Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè ke n ap gade videyo sa. M ap mande pou tout fanatik mwen yo pase al abòne, kòmantè avèk chanèl ki gen non l se F Blackson. Epi tou, pou fanatik ki pa t ko konn vrè non m, non m se Bien-Aimé Ketline. Non datis mwen se Black Ketou. M ap mande pou n al abòne, pataje, kòmante. Sa n t ap tann nan rive! Josye bon jan l ye, anben se sa l ye wi. Dimson Joseph Josye, nou la pou tout tan. Gade, tout zanmi m yo, m salye nou nan non Jezi, m swete nou tout byen, pa vre? E anplis, m swete nou pase sou YouTube, sou Facebook, Instagram, kèlkeswa kote nou pase, FBS TV, avè w n ap mache. Plap plap! Bonswa tout fanatik FBS yo. Non pa m se Magdala Michel. Non datis mwen se Judelka Official. M ap mande pou n al abòne ansanm avèk chanèl FPS la epi pow! Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen swete nou tout byenveni. Non pa m se Michelet François, non atis mwen se Michelito 509. M ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl FBS TV an. Se yon bèl plezi pou nou jodi a pou nou ka rankontre lan e fè bèl bèl plezi sa. E m ap swete nou tout ki la nou byenveni avèk Bondye. Plop plop, nou gentan konn sa kap fèt la deja, non pa m se Sophie, nou konnen kòman bagay yo ye deja, se pase sou YouTube la al abòne, pataje epi like. Nou ye kan nou, m pa bezyen di nou byen, depi nou wè ti kepi sa nou gentan konn tout bagay sou LPS TV, fè tout bagay yo, fè l mache, fè l mache, fè l mache, plop plop. Bonjou, bonswa, sa depan de lè nap tande, lè nap gade videyo a. Non pa m se Suzy, non datis mwen se Sisi. Pataje, abòne.